Vandredi maten, madan Esaü César debake nan Radyo Eklè. An chanbre l balichad. Esaü konn di. Mwen se bagay la la kòmsi mwen panse se yon fè politik, yon lòt bagay. N ap tounen talè, n ap tounen talè sou kesyon politik la. Madan Esaü César, madanm mesye, debake nan Radyo Eklè vandredi maten. Se kouri Esaü kouri kite mikwofòn. Paske madanm nan fin kraze radyo a. Esaü kouri. Men fòk mwen di nou ke Ban m ba l klòch. Klòch madanm nan. Fòk mwen di nou ke pa rantre nan pawòl Esaü a madanm li. Menm si nou wè yonn ap tchwe lòt, pa okipe yo. Paske madanm nan tout tan ap bat Esaü. Esaü resi fon bèk. Sa di m la? E pa la men, men la mande li. Oh! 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 Mande li ya. E pa la. Oh, son bèk misye resi fè. Esaü resi fon bèk. Li toujou ap viktim. Ah, sa di m la? Esaü toujou ap viktim. E pa la, mande li. Oh! Men dènye aksyon ki sa k pase? El Rancho. Ok, ah wi. Madanm nan kase tèt li. Li vin la vre a yon bout tèt. Men Ti Jan vin la nan madi aprè bagay sa. Pa pwoblèm. Ti Jan vini pa jwenn chwal pou l moute non. Non madanm mesye pa rantre nan pawòl tande. Kon Ezayi fon bèk la se lè sa tout moun ap pale de li. Nou konn janm. Nou konnen frap pa l la pi. Epi se nan goumen, nan goumen yo te ye, epi ou nan goumen yo te ye. Ok, moun pa rantre nan pawòl Ezayi se avèk madanm ni ok. Men si madanm nan pote plent rele, pa okipe l. Pa okipe l ok. Donk Ezayi resi fon bèk, epi se lè sa tout moun ap pale de bèk Ezayi a. Wè. Men, blagè di, blagè di poko janm wè nèg konn vole konsa. Oh, Madanm blagè di la, bagay la fèt devan, sèvitè blagè. Madanm nan pa wè lè li deplase non. Tande, madanm nan vin la, li mande pou l vole, si kote mwen parenn yo. Se sou mwen m pa t la. Wi. Men si m te la m t ap ba l pale wi. Ou t ap ba l pale? Kijan? Isi a wi. Wi, pou l esplike bagay la. Pou l esplike kòmsi kijan bagay la fèt, lè pwoblèm yo kòmanse, èske l pran, èske l tonbe, èske l tonbe, èske l kanpe. Oh, a monchè, nou ta fè yon bèl bagay. Antouka, sa, kòman w ye? Kòman w viv bagay sa a? Ou resi fon bèk. Louko Désir e. Ou pa se pa tout, pa okipe moun k ap pale non, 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 tande. E, natirèlman, nan lavi, Il y a des hauts et des bas. Men se lè gen lanmou wi ki bay sa rive. Paske lè pa gen lanmou e sa e maten nan tout. Bon kite mele moun nan lòt. Wi, wi, wi. Se paske ou renmen madanm ou anpil, madanm ou renmen w anpil. Pa bliye jalouzi li defini bon pa sèten ke se le fè ke ou pè pèdi yon bagay ke ou renmen anpil. Kòrèk, kòrèk. Donk le fè ke moun nan. Youn ka tye lòt. Wi, bon, fòk ou jere l tou. Fòk ou jere l. Men jalouzi, yon lanmou san jalouzi pa gen lanmou. Kòrèk. Listwa. Antouka. Kòman antouka frè? Non, paske m bay m sonje. Natirèlman, e gen anpil moun nan lavi a ki pa konprann le sens de la vie. E le sens de la vie, se sa yo pa konprann nan pou yo ta chèche plis konprann. Sa k rive a se yon bagay ki rive sou plas Bwaye, nan yon aprèmidi, jedi 20 oktòb. Sa k rive a, se yon ensidan de parcours ki pa t bezwen rive la. Enkonpreyansyon. Enkonpreyansyon de part et d'autre. De part et d'autre, wi. Maintenant, il arrive que Epi lanmou tou. Wi, kòrèk. Il arrive que, d'entrée de jeu, madanm nan an kolè paske m vin fè l eksplikasyon devan yon ekip moun, bagay sa yo, l fache, epi l jete moto, m di a fò w ranmase moto a, aprè sa pale anpil, pale anpil, epi m pran telefòn. Devan tout moun? Wi, m pran telefòn nan, m kenbe telefòn nan nan men m, bagay sa yo, epi pou m wè si m ka gentan ranmase moto a pou mwen. Li pa vle, li pa fè fon domon, bagay. Li pa obtanpere. Non, an lòbèy. Fot pa l d'obtanpere. Lòbèy, lòbèy, lòbèy. Epi li fout mwen kout boutèy. Ok. Ok. Mwen vekse. Kounye a sa w fè? Kounye a la, mwen pral avanse sou li, epi l rale chèz. Ok. Pou l simaye chèz sou mwen. Devan tout moun? Non, devan tout moun. Wi. Kounye a w rale chèz pa w tou? Kounye a, non, kounye a nou goumen. Ok. Goumen met pye. Nou batay. Non, nou batay. Nou batay. Nou batayon. Nan jan de bagay sa yo, nan jan de bagay sa yo, ap toujou genyen yon viktim. Non, ap gon viktim kolateral. Pèt, ok. Sa k pi fèb la ap pase anba. Sa vle di ke ap gon viktim, ap gon. Kou pa mwen, pa kou pa fi a. Sa pa t bezwen rive la, natirèlman. Se poutèt sa m ap prezante eskiz pa rapò avèk gran piblik lan. E gran piblik lan. E m dakò. Se moman pa fè sa ankò, non? Eben. On bann moun ap fè lòbèy sou baz, o wi, e rele fi a sou kote. Wi. Lè w rele fi a sou kote. Tande, lè w rele fi a sou kote pou w ap di fi a. Eben, entèvyou. Tande non, pa gen pwoblèm. Non, se nòmal. Ce qui s'est passé. Nèg a di w nèg maten deba yo bat fanm. Non. Ce qui s'est passé, c'est anormal, bien entendu. Mais, arriver à un moment où des journalistes, se disant des journalistes ou animateurs de médias, ap eseye alimante yon bagay sou baz ke Esaü fè skandal piblik a madanm ni, goumen, radòt, sesi sela bagay. Au lendemain de cet incident, Madanm ou tounen. Nou fè bagay tout bagay nèt monchè. Nou bloke monchè. Kòman? An demen ensidan. E madanm mwen. M retounen nan kay mwen. Ou fè bagay a madanm ou wi. Kòman? Nou fè lanmou. Li dous? Ay bagay ki pi dous monchè. Ou konprann sou bagay. Ban m esplike w yon bagay. Ou konn sa ke m oblije. Èske l te dous? Ah, madanm mwen pa pa dous non. Non kaka. Ezayi! Ou pa t dwe di sa monchè! Louko! Louko! Ah Louko fò kase bagay la. Louko! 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 Kòmsi moun yo panse pawòl pa tande, nou pa pale de sa. Non, men tande, ban m di w, Louko! Bon, n ap pale pawòl moun. Nou pa ka pa pale pawòl pa nou. Lè yon nèg. Sa di m la, nan de mo fè bagay a madanm ou. Tande. Klè. Jis pou m di moun pa antre nan bagay sa yo, jan w te di. Ah, jamè monchè. Natirèlman, anpil fwa, jan de bagay sa yo rive, mwen menm avè l. Wi. Paske nou renmen twòp. Tande wi, toujou gen goumen ant mwen menm avè l. Toujou gen bwote m bwote a mwen m ap vire do m ale. Mwen jenn fanm ye. Tande wi. Men, sa moun yo pa konprann, se ke lè bagay sa yo rive, se de zemosyon k ap degaje de part et d'autre. Se lòm nou ye, se moun nou ye. Se nòmal, nòmal, nòmal. J'ai été dépassé par les événements. Ok, mwen surmonte les événements. Mwen pa m pa t kapab surmonte evenman yo. Mwen pa t metrize m ase pou m te bay fi a vag pa rapò avèk tout lòbèy li t ap fè a. Men nan kounye a la, kou vin, nou vin rive nan nou vin goumen, epi kounye a la, li viktim. Men nan m pran responsabilite m. Ke m prezante eskiz a madanm nan. Paske se manman pitit mwen, pa gen dwa, pa t gen dwa gen jan de bagay konsa. Men lè yon nèg rive pou pèmèt ou, pou w rele fi a sou kote, pou w ap tèks avè l, pou w pran, pou w di l mete kòd sou telefòn ou, pou, tande, tande, pou w mete kòd, di fi a, tande, w ap, non, kòmsi pou frajilize bagay yo. Mete kòd sou telefòn ou, pa kite misye wè mesaj m pataje avè w, Sou baz, l ap oryante fi a, l ap oryante fi a vè X, vè Z, bagay sa pou fè bagay la tounen yon mega bagay. Bagay pèsonèl mwen. Pandan se tan, o landemen de cet incident, ok, se mwen menm ki fè tout demach kil fo pou nou jere e sa ki genyen pou te jere. Wi, merite jere. Ok? Donk, Dam nan son dam wouj li ye. Depi gen bagay sa yo, ok, w ap wè ke li gen yon ti frap bagay la, yon ti bagay wouj, w ap wè la, li gen yon bagay la, epi l ale lopital pou zye, pou ti bagay la aji sou je l. Men m p ap ba w manti, si tout fanm te wouj, ou t ap wè mak fi, mak men nan figi yo wi. Ou t ap wè tout kò w plen. Wi. Tèlman gen de medam jodi a la. Sa vle di ke e lè yon nèg mwen menm m pa pral pase, m pa pral fè. Ki bandi anpil. Louko Dezi, m pa pral fè tèt mwen pase pou e pousen kòm kwa ke, kòm kwa ke m ap vin la nan Maten Deba, m ap vin fè odasye sou baz pa t gen anyen, je ne peux pas le dire. Non, sa se pa Maten Deba. Sa se pa Maten Deba. Li pa t Maten Deba tou. Isi a nou pa nan ipokrit a pèsonn moun, ou konprann? Konprann? On bagay ki rive nou, nou mete sou tab Maten Deba, nou diskite l avèk tout moun. Mwen menm, tankou mwen te di, e madam nan, ou envite nan Maten Deba wi. Wi, fò l vini. Se, m di l, non, li envite nan Maten Deba, sa m te di l. M te di l li envite nan Maten Deba. Donk, e pa kite moun ap oryante yon bagay ki pa t bezwen rive kote li rive a. Natirèlman, mwen konprann se emosyon, men nan de moun ki konprann kòmsi yo kapab e fè lòbèy sou yon baz kèlkonk. Natirèlman, gason pa gen dwa bat fi, pa gen dwa goumen a fi, pa gen dwa bay fi. Menm si fi a bat ou. Se sa m toujou tande. Se sa, tande, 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 tande. Se sa, non, non, tande, tande. Se sa m toujou, tande, depi m fèt. Non, se evite pou nou rive nan kesyon kou a. Se sa m toujou tande. Tande byen. Pi gwo zam nan se vire do ale. Donk se sa m toujou aprann. Kite moun nan kalme l. Se sa m toujou aprann ke depi m piti, mwen toujou aprann. Mwen toujou, Louko Dezi, mwen toujou aprann ke gason pa gen dwa bat fi. Men, jan moun y ap pale a kòmsi mwen annik rete m maji kou sou fi a. Kòmsi pa t gen okenn aksyon ki mennen bay. Donk fi a ba w kou, ba l kou. Wi, nou goumen. M pa ba w, pa ban m. Donk, mwen menm, pa gen okenn moun, Louko Dezi, pa gen okenn moun ki ka di ke mwen m bay manti nan sa m ap di a la yo. Sa vle di ke mwen eksplike egzakteman pa bagay ki pase Plas Bwaye, gon seri de moun ki pa t menm la, k ap mete pase genyen. E la, se pa sa k fè nèg yo konn kase kou yo a wi. Ou konn ki eksplikasyon ki genyen nan. Kase kou yo. Zaza, pèmèt mwen di w yon bagay. Ou konn ki eksplikasyon ki genyen nan gason k bat fanm? Se yon gason k ap pale ak yon fanm oubyen yon diskisyon, li ba l yon kout pye, li bay yon kout pwen, li bay sesi sela, fi a ap rele anmwe. Men fanm k ap fonse sou ou, se pa bat ou bat fi a, e goumen nou goumen wi. Se pou nou fè diferans wi. Paske m pa janm konprann kòman yon gason fè bat yon fanm non. Bat yon fanm vle di ou bay kout pye, ou bay kalòt, bagay, epi se yon moun ki pap leve men sou ou, bagay kap, Non, alò, bon, gen de nèg ki pa bat fanm, se touye gen batay wi. Alò mwen m twouve li lach le fè ke yon nèg ap bat yon fanm. Kòrèk, kòrèk. M twouve li lach. Se lachte, se lachte sa ye. De tout fason, men men moun Plas Bwaye yo, tande. Fi a ka bat li, pa vre? Non, men moun Plas Bwaye yo. Ni youn ni lòt, granmoun pa bat granmoun. Granmoun pa bat granmoun. Granmoun pa bat granmoun. Nan Plas Bwaye, yo, tout moun ta pa. Pa egzanp, Pierre Louis. Alò, nou gen madanm nan. Nou gen Ismaël. Madanm nan avan. Ok, nou gen Ismaël. Mwen gason ki bat fanm. Ismaël Valestin. Mwen gason ki bat. M viv gason ki bat fanm. Valestin plas son mo. Se pa posib. Valestin, kote w sitye w nan deba sa? Bon, sa Valestin vin fè la? Mwen m salye. On nèg k abitye bat depi w wè sa. Non, li te, se youn nan konseye koup la. Bon, m salye Louko Dezi, bon, m salye Esaïe César, Josué Lexidor. M salye Pierre Martin Tatout. Monchè, yè nou fè yon bon ti tan ansanm Louko. Oh! Nou pale sou dosye a. M byen kontan jan dosye a li menm li jere a, jan nou jere l nan maten deba. E se sa k fè moun moun dabò. Men m te fè l, gen anpil moun ki chwazi, paske se Ezayi pou te fè tole avè l, a ranplase apèl sa, paske mwen m rezoud anpil ka. Paske m pa yon nèg ki renmen pale anpil, kontrèman a sa Tatout ka panse. M ba w klòch papa. Mwen te rele madanm nan, mwen te rele madanm nan pou mwen pale avè li. Mwen te di l, li menm avèk Ezayi yo gon timoun, pa kite moun chofe tèt li. Mwen menm tou m p ap di l sa l gen pou l fè, men tout desizyon l ap gen pou l fè, panse l gon timoun avèk Ezayi Seza ki se Sébastien le sauveur d'Haïti. Se sa César? Ya, se sa li. Le sauveur. Se li ki pral sove Ayiti. E mwen menm tou m te rele Esaïe pou montre l tout nèg fè ti fache. Se pa yon rezon pou leve men sou fi a, menm si w fache. Men kanmenm lè emosyon, se pa tout moun ki kapab kontwole emosyon yo. Men mwen te di Esaïe, odela de tout moun ki fè ti fache, ka leve men sou yon fi, tout nèg ka fè jalouzi pou yon fi, fòk sispann leve men sou fi a. E m mande, m vle mande sa. E pa t gen pwoblèm jalouzi nan moman an tou. Pa t gen pwoblèm jalouzi nan moman an. Se pa t sa k te poze. Se yon pwoblèm wondonmon, pale anpil, bagay sa yo, e konpòteman gason. Konpòteman gason ke yon fanm pa gen dwa genyen. Ki te genyen nan moman an. Jalouzi a li egziste lakay ni fi ni gason. Kòrèk, kòrèk. Se menm jan pè k ap preche a, se lè l leve soutàn nan, w a wè sa k anba soutàn nan. Ok? Tande, gen de pè ki konn gen soutàn sou yo pa gen slip wi. Wi, pè konn al fè prèch. Mès la, li pa gen slip. Fò ti tan. Fò ti tan, fò ti tan. Non pè m konnen papa. Se yon bout kanson k anba soutàn nan wi. Yon bout kanson. Avèk yon vye chemiz tiré. Kòmsi w wè pantalon. Espre l fè. Se pa tout pè ki gen, ki ou konn wè pye avèk pantalon. Paske ou konnen nan pawas la yo ye vre. Wi. Men tande, Josué, pè a son moun li ye, li gen dwa soti nan lè l rantre li pa gentan fè anyen, epi se soutàn nan sèlman l leve. Rapid, rapid. L al chante mès la. Non, ou konn sa k fè m pa p mande, sa m vle mande la, m panse sa li jere, yo jere l an de bon moun de byen, moun eklere, e Ezayi pa dwe janm fè sa ankò. Kòm se mwen menm ki di l, mwen te jis rele m mande Ezayi piblikman. Èske li sèmante, li pran angajman l pou sa pa janm rive? Non, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa, pa gen bagay konsa. Esaïe César. Pa gen bagay konsa. Oui, et Ismaël, et tu as raison. Et tu as raison, et sa p ap janm repete. Pa gen bagay konsa, ki bò? Nan lavi a. Kisa? E sa p ap janm rive. Kisa? Sa p ap janm rive ankò, Louko Désir. Madam, mesye, pa okipe yo. Se pa premye fwa li rive. Wi, e se dènyè fwa pou sa rive. Kisa? Bon, ok, pa gen pwoblèm. Enben, ok, se pou sa. N a tande nouvèl. Mèsi, Ismaël. Antouka, mèsi, fanm nan se yon bèl fanm, Esaïe se yon bo gason. Ah wi, wi, ou konn sa, ou konprann, wi. Mèsi, brother. Mèsi, Ismaël. Bon, alò, e se sa, Louko Désir, e pou m di ou, e nan kad bagay sa k rive a. Madanm nan vle pale? Li pa la kounya la. Donk, e mwen remèsye tout moun ki te pote kole e ak e nan kad e bagay sa k pase a, ki se yon evenman de two, e de moun ki t ap eseye fè l pase pou yon bagay kòmsi, e èske w konprann? E mwen konprann, mwen konprann chalè k genyen nan bagay la paske se Esaü César. Mwen se yon òm piblik, e mwen se yon òm piblik, m se yon e responsab e nan lapolis nasyonal, e mwen se yon polisye de fòmasyon, mwen se yon kominikatè. Donk, e mwen konprann anpil moun, e paske m konn genyen de kritik ke m konn ap pote pa rapò avèk yon seri de gwoup de moun, e sou yon baz kèlkonk, e ke e mwen parèt kòm yon bandi pa rapò avèk sa k pase a, gen moun ki trete l, e trete m de tout bagay, de tous les maux. Mwen pa kont paske se mwen ki lakoz e ke sa rive, e kote bagay la rive a la, se mwen ki lakoz, si m pa t nan tout lòbèy sa, m te metrize m davantaj, sa pa t ap rive. Donk, je présente une fois de plus mes excuses à madame Chedland François Nosé, Kimberly, et à sa famille qui éplorée par sa k rive a, e ekskiz mwen a pitit gason mwen ki ansanm avè li. Donk, mwen prezante ekskiz mwen a piblik lan, e pa rapò avèk sa k rive a, paske se te sou plas piblik ki rive, mwen pa t kapab kenbe emosyon m pa rapò avèk kou m t ap resevwa tou. Men, d'une certaine façon. Alò, e wi, kou pa m pa menm kou a pa l. Donk, égal la, je comprends. E nan ki nivo ke li menm la. Ou al achte kado, flè, tout bagay sa, wi. Men ou konn sa k raz, lè Louko, lè Esaü ap met madanm ni an valè la nan mikwo, m pa janm wè nèg sa yo ap ekri anyen. Jamais de la vie. Jamais. Lè l ap mete l la an mikwo, lè fèt li, fèt pitit li, l ap mete l an valè la. M pa janm wè nèg sa yo ap ekri anyen. Se pwoblèm sa nou genyen. Kòman imajine w lipokrizi ki y a dans ce compte, dans cette affaire. E mwen marye avèk yon dam, mwen separe avèk dam nan, m ap viv avèk dam nan, avèk Chedland. Lè madam nan di yo sa, yo etone. Kisa, e premye vè k kraze nan, nan, kòman, nan panntyè? E kòmkwa, yon nèg ki marye, li separe avèk madanm ni pou yon bagay byen detèmine, sou yon baz kèlkonk, epi koulye a la, menm moun sa yo ap di, oh, yo pa t konn si Ezayi te marye. Marye, wi, m marye, m pa divòse, mwen separe. Avèk kiyès m ap viv? Tout moun konnen avèk kiyès m ap viv. Avèk Chedland François Nosé, pa vre? Men non kounye a la, pou yon moun etone, oh wi, nèg la pa pou ou, nèg la sesi, nèg la pa sela. C'est du vagabondage. Lè w ap fè sa, lè yon moun ap fè sa, ou vin parèt piti. Hein? Pou ap imisye nan relasyon yon moun, e pa vre? Pou ap di fi a de bagay, ou sou yon baz kèlkonk, ou e ke nèg sa pa pou ou, yon pakèt lòbèy, bagay sa yo. Men, yon nèg ou bezwen fanm nan, w ap tcheke fanm nan, mete jènjan sou ou, menm jan avè m. Yo konn istwa avèk fanm nan tou. Wi. Èske w konprann? Donk, sa vle di ke jan de bagay sa yo, m pa kwè ke yo gen plas yo, e ap oryante fanm nan vè X, vè Z, bagay lòbèy. Et je remercie également le commissaire de police de Pétion-Ville, le commissaire principal, e Caleb, Caleb ki te pran responsabilite l kòm chèf de polis, ki te rele m nan telefòn, ok. Caleb se zanmi mwen, li rele mwen, li di Esaïe, retounen lakay ou. M te Kafou, m te gentan al Kafou, e Petyonvil m abite kounye a. Mwen te gentan al Kafou. Mesye a di m retounen lakay ou, li te avèk madam nan, madam nan t al nan komisarya aprè le menm jou. Menm jou a wi, menm jou 21 an, Caleb rele m aprè ensidan an. Le commissaire de Pétion-Ville. Wi, lè moun yo ap eseye alimante bagay yo, ap di fi a fè sesi, fè sela, bagay, lòbèy, yon pakèt bagay, kòmsi epi Caleb di Esaü, al jwenn fi a, pale avèk fi a, fè tout bagay. Epi menm kote a, mwen obtanpere, mwen retire kò m Kafou, mwen retounen avèk tout bagay mwen yo, M te gentan bwote kite tout bagay kay la. Bwote wi. Oh, bwote te gentan rive wi. Oh! M se nèg ki bwote fasil wi. Oh! Louko Dezi. M se nèg ki bwote fasil wi papa. Donk ou fè yon bèl bwotaj. M bwote! M bwote! Men m retounen. M retounen viv paske pitit mwen an fò m di w ke l pa t ka viv san mwen. Wè. Non, Sébastien se. Se yon bagay anplis nan relasyon an. Sa moun pa konprann, sa k gen nan relasyon an. Sébastien, se mwen ki pou met nan manje nan bouch li. E mwen ki pou benyen l. E papa k pou benyen l, e papa k pou met manje nan bouch li. Sa moun yo pa konn istwa mwen menm avèk fi a. Fi a pa gen anyen l fè avèk ti pitit la. Se mwen sèlman. Èske w konprann? Donk sa vle di ke se yon timoun ki dolote pa papa l. Sa vle di ke l pa ka viv san mwen. Li fache. Donk le sauveur d'Haïti. Wi. Li pran telefòn l ap rele papa l, rele manman l. Sa vle di ke lè komisè a rele m nan, se kòmsi se te delivrans pou timoun nan. Mwen retounen lakay mwen. Depi menm 21 an. Bagay la rive le 20. Le 21, m retounen lakay mwen. Epi m ap retounen prezante eskiz mwen a madam nan. Epi kounye a la, ke tout bagay klo. Fini. E pa ou menm ki peye kay ou? Ah? Kounye a tout moun wont. Wi, non, se sèl kote, se sèl relasyon ou a moun men pou moun pa met bouch la. Ok. Bon.